Gen met kagoul, gen sou moto, gen k a pye. Bann bandi ak gwo zam fann fra kidnape machandiz a tout chofè a, fanmi chofè a mete m cho. Wi, m te Etazini, kounya la m vin nan peyi m, Miragwàn, vin fè komès. Kounya m gon. Men w te gen garanti ke w ka rantre Miragwàn nan, pa gen bandi ladan l? Pa gen bandi ladan l. Kounya m al achte, pandan m al achte, cho de konsa, kounya gon bann bandi ki te nan zòn nan k ap rekipere, men m pa konnen si yo t ap pran machandiz pa m yo paske m konn peye yo pou m pase. Ou konn peye pasaj? M konn peye pasaj. Kounya la yo pran machandiz yo, yo kidnape machandiz a tout chofè a, fanmi chofè a. Te m cho pou m ba l chofè a. Kounya m depanse anpil kòb pou m libere chofè a. Men m pèdi kamyon. Konbyen tan chofè sa te gen l t ap travay? Li gen 10 an depi l ap travay ansanm avè m. M libere chofè a men m pèdi kamyon an a tout machandiz. Bann zam fann fwa bon, tèlman m panse avèk kòb mwen genyen envesti, m fimen, m pa t fimen, mwen fimen, mwen pran tabak, mwen bwè. Bon, mwen menm. E kòb sa yo pèdi a nòmalman, donk machandiz sa yo pèdi a, e ou pa pran kòb labank, donk se travay ou t ap travay. Etazini, e travay pa dous, lajan pa fèt nan dous, mwen vini, bon, te gen blende ki t ap sikile, blende yo vin ale, e men pa gen anyen ki te rive, yo pran chofè a, yo kidnape chofè a, tout kamyon machandiz la. Blende avèk lòt kamyon yo te gentan ale? Wi. Non, pa t konn gen bandi sa, menm ke m te konn wè bandi, men m te konn peye yo. Pa t konn gen bandi sa yo. Menm ke m te konn. Ou konn peye pasaj? M konn peye pasaj. M konn peye pasaj, m pase avèk machandiz mwen nòmal. Men fwa sa, m peye pasaj, yo sezi machan, yo kidnape chofè a, tout machandiz, kamyon machandiz la. Ou di. Bonswa madam. Bonswa. Kijan sa ye? Nou rive la anvan wi. Wi, bon, ou konnen. Men wout la pa bon non. Wout la pa bon, te gen anpil blokis, move pakou. Apre sa, kòman nou ye menm? Anben, nou pa pli mal non. Donk, malerezman nou rive la nou poko wè anperè a non, nou pa konnen. Se gason lakou a nou jwenn wi. Bon, anperè a li dèyè wi, l ap vini. Ou te pale avè l nan telefòn? Wi, m te pale avè l nan telefòn. Madam nou salye w yon lòt fwa ankò. Alò, alò madam sanble se anperè a sa wi. Bòkò de. Kijan, kòman sa ye la? Bon, nou pa twò pli mal non, nou byen wi. Alò nou akonpanye madam nan yon swa donk ki te fon travay nan lakou a la. E jodi a egzakteman se jou aprè pil dout li te genyen, se jou pou vin resevwa kondisyon l. Se sa l di nou. Egzakteman, bon nou te fon deplase. Alò, ou sanble pa t la non, ou grande. Bon, sa vle di nou te deplase, nou gen yon travay nou t al òganize. E sa vle di nou te gen yon, m pa t panse l t ap vini nan lè sa a, paske nou pa t tèlman soti twò bonè, sa vle di nan espas midi nou deplase la, ou konprann? M panse l t ap vin pi bonè. Devan bawon kriminèl la, la mete dwa de gout dlo. Pale koze w sou sa w vin resevwa, sou lajan w vin resevwa jodi a. Epi di jodi a la tout dlo nan je m gen pou chiche jodi a la. Egzakteman. Kidonk jodi a la se jou delivrans. Jodi a la se jou delivrans ou. Kote kondisyon an? Paske. Non, kondisyon nan gentan. Paske li sou dout la. Non, sa se kondisyon pa l la. Wè, sa se kondisyon pa w la. Rete. Sa se kondisyon pa w la. Jodi a la tout dlo nan je w gen pou chiche. Egzakteman. Jan ke m di w la, sa vle di. Montre nou kondisyon w non. Sa se kondisyon an. Sa se kondisyon w madanm fanm. Dakò? Sa se lajan dam nan? Wi, sa se lajan dam nan. Konbyen kòb sa ba li la? La gen 12 milyon dola. Sa se lajan pa l. Mezanmi. Wi, sa se lajan pa l. Non, se pa mwen pou di mèsi. Se dyab la pou di mèsi. Dyab la pou di mèsi. Se dyab la pou di mèsi. Dyab kriminèl la bwè san li menm li ba w lajan, se li pou di mèsi. Men kidonk 12 milyon dola la, èske l ap kapab ale avèk lajan an nòmal? Vire pou pale avè m. Egzakteman. Egzakteman, l kapab ale ansanm avè l. L ap kapab ale avè l. Wi, l ap kapab ale avè l. Paske n ap voye l ale. Men nou konnen wout yo pa bon nòmalman. Se nou k ap voye l, n ap voye l sou règleman, sou kondisyon dyab la. Pa gen pwoblèm, li pa ka gen pwoblèm. Dakò? Men lajan. Yon moun sot nan lakou an de, li pa ka gen anyen. Pa ka gen anyen. Dakò, depi se nou pou yo. Bon, menm kon moun ap travèse la, ou vin lakay nou, depi ou sèlman rele nou, nou menm nou. Men dyab la ba li anpil kòb wi, 12 milyon. Egzakteman, paske se anpil moun, se anpil bandi ki sezi kamyon machandiz li epi yo pran kamyon. Vire pou pale avè nou. E nèg sa yo nòmalman ki enplike nan zak sa a? Bon, ki sa k rive nèg sa yo menm? Anben, nèg sa yo gentan pase la deja. Nèg sa yo gentan la deja wi. Yo gentan la deja, paske ou wè lajan an gentan dekese deja nan monn envizib, sa vle di nèg sa yo gentan la deja. Ou konprann? Wi. Enben, madam nan, ou di n lajan an, ou pa nan bay moun lajan devan kamera. Non, m pa nan bay moun lajan kamera. Nan ri Tansyen an, a pa pa w la, ou pa t konn travay. Non, nou pa konn bagay sa yo, nou pa konn afè bagay ap bay moun lajan sou rezo sosyo, kamera, nou pa konnen li menm kòm se li k chwazi fè li, alò nou pa ka demet. Se li k chwazi deplase ansanm avèk nou. Wi, se li k chwazi deplase, wi. Paske m gen enkyetid la, m di bon, tout lajan sa èske l ap kapab al avè l nòmalman? Wi, bon, l ap kapab al avè l, men se sou regleman nou, sou kondisyon pa nou. Sa vle di menm ke li p ap ka rankontre avèk anyen sou wout. Sou regleman, sou kondisyon pa nou. Antretan la, e, bon, kòman di, donk, nou pral fè lòt ti pale la, epi, donk se pou sa dam nan deplase. Nou wè kondisyon an, travay dam nan fini la. Wi, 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 travay dam nan fini. E se lajan w pral ba li la. Li menm li delivre, dlo nan je l cheche. Pase se Etazini li t ap viv, bon, l arive antre Ayiti pou l fè trafik sa a. Fè biznis li, ou konprann, epi pou vòlè a rive pran kamyon machandiz li, epi sezi kamyon an, tout machandiz pèdi. Bon, jodi a la tout dlo nan je l cheche, pase la l gen kòb pou l fè kontinye sa l t ap fè a. Vòlè sa yo deja pou lakou a. Sa yo deja la deja. Sa vle di nèg sa yo, nou pran nèg sa yo deja. Wi, nèg sa yo nou pran deja. Wi. Nèg sa yo pa gen lavi nan yo. Pa gen lavi. Se bandi ki te patisipe nan zak detounen kamyon machandiz la. Tout, tout. Tout pou lakou a. Tout pou lakou a. Ou genlè pa jwa bandi non, ou menm. Oh. Non. Mwen depi tou piti la, depi a 7 ans d'âge map frape la, nap frape la, se bandi nap manje. Depi ou fè yon moun abi, sal te ka ye a, depi l pa al nan lakou a, ou pa. Depi yon moun vòlè afè yon moun, moun nan pèdi afè l, li vin nan lakou a la, se pou nou. Wè, sa se kondisyon. Oh, oh. Ah bon, gen lòt malèt la ankò. Wi, sa se kondisyon. Sa chaje kondisyon. Genlè gen lòt lajan la toujou. Wi, kenbe pou mwen. Pou m montre l, paske l bezwen wè. Sa se chaje kondisyon. Wè, chaje kondisyon. Wi, a pa gen yon sèkèy ki gen lajan la tou? Wi, wi. Wè byen. M panse jwèt wi. Non, pa gen jwèt isi. Nou menm se konsa nou frape. Se konsa nou frape gason. Kisa bagay sa ye la bò kote? La gen yon dyab ki rele Gantye. Oh oh. Yon dyab ki la, dyab sa rele Gantye. Ou konprann? Men se pa ti kout kòd non, mwen nou pa ba li la. Non, se konsa. Gantye a se konsa li ye. Dyab sa move anpil? Wi, anpil. Dyab sa fè anpil bagay. Dyab sa, se li menm si yon moun, si yon fwaye divize, se dyab sa, li ka mare fanm nan, mare nèg la, mete tout chita yon kote, epi pa gen dezòd ankò. Mezanmi. Wi. Dyab sa rele Gantye. Mwen gon yon bagay. Mwen gen depi m wè bagay yo kay bòkò, la, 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 son gen glese sou basen san. Yon dyab gen glese sou basen san ki la. Oh, oh. Wi. Dyab toujou? Wi. La yon gen glese basen san. Mezanmi. Aprè sa la nou gen la ki se tou chen. Sa vle di nou menm nou fon lòt bagay. Se sak fè gen anpil moun ki toujou ap rele nan lakou a la, gen lajan yo k bloke, nou menm nou debloke lajan yo pou yo. E si moun nan li menm lè nou fè kondisyon bòlèt la, wè, m sèmante sou vi m, jou nou fon kondisyon bòlèt pou l pa soti, pèdi tout sa m gen nèt, pèdi madanm, pitit, pèdi fanmi m, pou badi ap boule. Sa pa ka fèt. Kidonk, tiray bòlèt chak kilè nou fè? Chak madi, chak vandredi gen tiray nan lakou a la. Sa vle di si moun nan vle patisipe, li ka patisipe. Si l vle fè l tou, pèsonèl, li ka fè l pèsonèl. Ok. Kidonk se ou menm a papa w la ki travay? Wi, se nou ki travay. Pase depi a 7 an daj m ap frape ansanm avè l. Bon, arive jounen jodi a la m gen 37 an, m ap frape nan badji ansanm avè l. Ou konprann? Ok. Ou men pale m de lòt travay yo nan la. Bon, travay nou fè, si yon moun bezwen moute boutik li, si l nan peyi etranje, nou kapab moute boutik li. E si moun nan Ayiti tou, li ka antre nan lakou a, li kapab antre. Pa gen pwoblèm, n ap frape pou li. Si moun nan gen madanm li kite l oubyen mari l kite l, epi n ap ranje tout bagay nan plas yo pou yo viv kòmsadwa. Lè Bondye vle pou yo kite, lè Bondye vle pran yo pou yo mouri, e lè sa yo p ap viv ansanm ankò. Sa vle di nou ini fwaye ki divize yo. Nou ini fwaye ki divize, egzakteman. Ok. Ebyen, e, nòmalman la, donk, e, kèlkeswa kote moun nan ye, ou ka travay pou li. Kèlkeswa kote moun nan ye. Moun nan kèlkeswa peyi l ye, nou gen espri la k ap pote lajan moun nan ba li. Ou konprann sa m vle di w la? Ebyen, bay nimewo telefòn nan non. Bon, sa vle di nou gen 2 nimewo. Men nimewo egzakteman nou kapab kontakte m kounye a la, se 37 49 37 36. Ou konprann? Yo kapab kontakte lakou a. Epi.